Apre Kadilak ansanm avè nou pou m bay love la. Monchè mèsi anpil, vrèman apresye jès la. By the way, kote Bedjine? Non, Bedjine, y ap prepare l paske nou gen pou nou al jwe, li te twouve ke li gen bagay pou l achte. Se sa k fè li rete. Mwen menm, m vrèman kontan jounen jodi a la pou m la. M ap tou pwofite salye popilasyon an. M konn tout kalamite, tout mizè, tout desepsyon, tout imilyasyon, e tout bòykotaj nou jwenn nan peyi a pou nou rive kote nou ye jounen jodi a la. Se talan nou ki mete n la, nou soumen anpil pou nou rive la. Se onè pou mwen pou m vin sipòte kokenn travay sa a, paske sa se fyète pou mwen. Mwen pou m gen kas pou m estidyo m, e oubyen lè m ap vwayaje, m pral jwe pou m gen kas nan zòrèy mwen, m ap tande mizik la. Monchè, m p ap ba w manti, sa vrèman enspire m, e sa sipoze enspire tout atis ki anndan HMI la pou fè yon bagay konsa. Ou konprann? Paske e pa, ann pa tann se lè beat sòti pou n ap achte. Paske ou toujou fè sa, m panse ke ann sipòte atis ayisyen yo. Jounen jodi a, li lè pou tout atis ayisyen yo kapab milyonè, kapab kòmsi jwenn yon revni pou yo viv jan yo dwe viv la. M p ap ba w manti, se yon onè pou Kadilak jounen jodi a la pou m vin sipòte Roody Boy nan aktivite sa la. Dirèkteman, kontansye k genyen sou rezo sosyo a, atravè prezans nou tou de la, èske vrèman pwomèt lajenès, èske sa k ap pale sou rezo sosyo a la, li rezoud? Kite m pran lapawòl anvan, kite m di w Kadilak se yon nèg ke mwen apresye depi byen lontan, e lè misye sòti mizik Vwazen an di m se vakabon, nou kwaze ri Nikola, kay Fantom, misye t al fè remix lan a Fantom, se yon nèg nou pale, nou enjoy, nou trip ansanm, nou abitye fè l lontan. E sa ka rive ke misye fè yon wout, mwen fè yon wout, men an reyalite, mwen avèk Kadilak pa janm gen pwoblèm. E m pa kwè, ou janm wè m monte nan radyo, lè medya ap eseye mete m anfas misye oubyen lòt bagay, pou m ta reponn yon kesyon sou Kadilak pou m di m anfas li oubyen m anfas li. Misye gen dwa gen ti estrateji l ke l anplwaye pou l bay ti tèk bò wonn, pou l pase, paske le pli souvan, depi yon jèn atis, pa egzanp, ann pran yon ti kolaborasyon mwen menm Kenny, mwen menm ak Kenny rete konsa, men anpil moun konprann ke m nan bif ak Kenny. E difèt ke nan je moun li pase pou viktim de lebèl mwen, yo pran misye yo mete l anlè, yo t ap eseye fè m sa avèk Bon Jules ki se frè m ki deside fè wout pa l pou kò l, ki pa vle siyen ak GBMI. Yo gentan kouri ap pouse mete misye anfas mwen, men se pa sa. Men Ayisyen renmen wè divizyon. Ou wè si gen divizyon la, w ap wè 10,000 kòmantè anba yon pòs mwen menm ak Kadilak. Men si w gon inite, w ap wè, a ok, bon bagay. E pa sa m te panse a, e pa sa, bon ok. Nèg yo ap regle afè pa yo la. Donk se konsa bagay la ye. Men an reyalite, se youn sipòte lòt. Mwen menm lakay mwen, pou ki m te marye, m prèske woule chak jou. Tout mizik misye fè, Bedjine se yon atis ke m renmen anpil. Menm panse li menm jan pou misye, se yon atis ke li tande, tout bagay. Donk, si misye ap fè yon bagay ki nan dimansyon youn sipòte lòt, youn ede lòt, that's it. Jis avan Kadilak reponn Roody, yon featuring antre Kadilak, Roody, si gen pwodiksyon pou sa, si gen demann pou sa, e kòman w ap wè l? Gade, m panse ke m se youn nan nèg ki pi biznis, ki pi entèlijan sou nan HMI sa n ap gade a la, aprè Tony Mix. M se yon gwo vivan. Donk, m panse ke, wi, wi, m ap tou bay respè a pi gran, ou konprann. M panse tout bagay posib, il suffit ke ekip pa misye dispoze, ekip pa m dispoze, nou fè, nou pale jan pou n pale a la, epi nou fè afè nou. That's it. Ok, Kadilak, enpresyon w? Bon, mwen panse ke se biznis k ap fèt, ou konprann? Sa k ap pale sou rezo sosyo a. Ou kapab wè jounen jodi a la, Nas, Jay-Z e K-Lit mete yo ansanm, yo fè mizik. Ou kapab wè se sa e biznis ayisyen an bezwen. Ou kapab wè Tony Mix te gen yon pwojè, yon albòm li pral fè la, tèl atis di m p ap chante a sa, sa di m p ap chante a sa. Li lè pou nou kolabore, pou nou voye HMI la pi lwen. Imajine w, ou wè tout mizik ki nan mond lan ap pale de jan de mizik, nou menm, nou menm ayisyen, nou just rete la, nou pa ka ale pi lwen toujou. M panse ke fòk gen gwo bagay ki fèt pou HMI la pou nou ale pi lwen. M p ap ba w manti, mwen menm staff mwen deja pare pou m kolabore ak tout moun, sitou Roody Roodboy, Kenny, Franco Love, nenpòt moun li a, m panse ke se mizik k ap fèt, mizik rete mizik, n ap fè mizik epi pou HMI la pi lwen, se sa. Mesaj pou lajenès, mesye. N ap di, ann sispann divizyon an, ann kolabore, m panse ke avèk lè nou inifye nou, nou met tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen. Si m pou kont mwen, m ap fèb, men si m avè w, m ap fò. Si nou met tèt nou ansanm, nou ka ale pi lwen, pou nou rann Ayiti vanse, pou n chanje sosyete a, e pou n chanje mantalite, pou n rann nou kòmsi vin gen yon lòt respè devan je tout lemonn. Bon bagay, antouka mwen menm, m p ap di anpil bagay, Kadilak prèske di tout bagay yo. E toutotan w ka kolabore, ou ka mete tèt ansanm, anpil fè chay pa lou, donk se konsa bagay la ye. Dayè, sou.